Vin konprann sa Rach rele sipè demokrasi a. Dezyèm pati. Salut pèp byeneme, se Mani ankò ki vin kontinye pale avèk nou sou zafè sipè demokrasi a. Mwen deja fè yon premye videyo pou mwen te prezante nou sijè a. M ap remèsye tout moun ki te byen resevwa l. Sa ki poko wè l oswa tande l, nou kapab ale koute l sou chanèl YouTube nou an ki rele Rach la Solution. Tout istwa limanite se yon lit pou nou pa dechire youn lòt lan anachi, sètadi kawo ak vyolans avèg. Si lèzòm egziste toujou sou tè sa a, se gras a filozòf. Filozòf la, se yon moun ki fèt ak kwaf. Se yon moun ke Sentespri a voye sou tè a tou pare pou pote yon solisyon pou yon pwoblèm ki mete egzistans limanite an danje. Moun pa kapab vin filozòf. Se nèt pou ou nèt filozòf. On moun gen dwa ale lekòl pou li etidye filozofi, men sa pa vle di ke moun sa a li se yon filozòf. Sa vle di gen moun ki filozòf e gen moun ki etidye filozofi. Se de bagay diferan. Moun ki ne filozòf la konnen li pa nòmal depi li tou piti. Filozòf la se yon moun syèl la voye vin bay monn lan yon komisyon. Menm manman avèk papa timoun ki fèt filozòf la konn konprann timoun nan egare paske se yon timoun ki toujou ap reflechi. Se pa tout tan ke timoun sa a gen tou de pye l sou tè a. Lè ou pale avèk yon timoun ki filozòf, se deranje ou deranje l nan meditasyon li. Kleyistenès, yon Atenyen grèk, se youn nan filozòf sa yo, ke syèl la te voye sou tè a pou diminye kantite asasina ki t ap fèt ant gwo fanmi atenyen yo ki t ap fonksyone tankou de fanmi mafyozo lè yo te gen kont youn ak lòt. Epòk sa a, se te tou nòmal pou de fanmi rich ki pa t antann yo sou kiyès k ap kontwole ki richès, e sa w tande a, gen yon konplo ki gentan mare pou touye entèl entèl ak pwazon oswa ak kout kouto. Vire tounen, ou tande yo asasinen yon moun. Yon sosyete swa filozofik ou swa mafyozo. Aktyèlman la a, Ayiti se yon peyi mafyozo, paske li poko jwenn yon filozofi de fonksyonman ekilibre, chak moun vle fè nenpòt sa ki lan lide yo. Se sèlman lè yon sosyete jwenn yon filozofi de fonksyonman, sètadi yon marche à suivre, kote majorite moun dakò ke mach a swiv sa ap amelyore lavi tout moun nan sosyete a, ke sosyete a vin kòrèk. Se tout yin-yang sa yo avèk tout asasina san fen sa yo ki vin pouse Kleyistenès envante politik. Politik la se yon senp sistèm etabli pou tout fanmi mafyozo vin chita sou yon tab pou yo diskite ki kote avantaj yo chita lan jan gato a pwal pataje a pou tèl tèl peryòd de tan. Lè tout diskisyon fin fèt, yo ekri tout bagay sou papye, epi reprezantan chak fanmi mafyozo sa yo siyen, epi tout gran nèg vin fè lapè ant yo menm. Se sa ki politik la. Politik la pa anyen dòt ke yon bokantaj ant fanmi mafyozo. Politik pa t kreye pou defann mas pèp. Alò pou mwen itilize yon pawòl ki pi diplomatik, nou gen dwa rele fanmi mafyozo sa yo fanmi dinastik. Men se pa tout Ayisyen ki konprann mo dinastik la. Apre yon sèten tan, Kleyistenès vin wè ke politik la bay yon bon rezilta lan diminye asasina yo ant fanmi dinastik yo, men politik la pa pote oken fwi pou mas pèp la ki kontinye ap viv lan menm mizè a. Sa te vin lakòz ke tanzantan. pèp la te konn revòlte, kraze, brize, mete dife menm jan nou abitye fè l nou menm ann Ayiti. Lè li wè sa, li deside l ap envante yon lòt filozofi ke li vin rele demokrasi. Entansyon demokrasi a se te ajoute yon chèz lan reyinyon politik yo pou yon reprezantan de enterè mas pèp la kapab gen lavwa o chapit. Fanmi dinastik yo fidèl ak kòz pa yo, sètadi yo pa vin lan reyinyon pou regle zafè pèp. Se reprezantan enterè pèp la ki responsab de veye enterè pèp la. Pwoblèm nan, reprezantan pèp la sipoze yon moun ki enkòpore ouswa pèsonifye enterè mas pèp la. Sètadi ke reprezantan pèp la sipoze gen yon seri de kalite de sasèdòs. Sasèdòs la vle di yon moun ki anime de yon lanmou fratènèl ouswa yon lanmou gran frè pou fanmi li ki se mas pèp la. Sètadi fòk moun sa a sakrifye tout anbisyon materyèl e pèsonèl li pou li defann enterè pèp la. Tout sekrè demokrasi a chita lan filtraj reprezantan pèp la. Pou ou jwenn yon moun ki gen kalite de gran frè nòb e enkoriptib sa a, li pa fasil. Se la ke yo pral envante eleksyon. Lan epòk grèk yo, yo te envante yon bwat bòlèt kote nenpòt moun lan popilasyon an te gen dwa mete boul pa li, e depi boul li a sòti, ebyen se li k vin prezidan. Pou 1 an. Alò, eleksyon an te pèmèt yo chwazi yon reprezantan pou pèp la, men li pa t sèvi kòm yon bon filtraj. Pou jwenn yon moun ki pèsonifye otosakrifis, grandeur d'âme, oswa sans de noblesse e enkoriptib la ke reprezantan pèp la sipoze pèsonifye a. Se la a kounye a, koripsyon an pral kòmanse domine tout sistèm nan. Domaj, videyo a deja twò long, alò m ap kanpe la epi m ap kontinye konvèsasyon an nan yon twazyèm videyo. Veye zo nou nan lari a, mòn nan frajil anpil, anpil, anpil. Sèjousi, bagay yo grav. Mwen mande Sentespri a pwoteje nou. Mèsi anpil, a la pwochèn.